tann vin la, sa k pou fèt la pou m fè l. Sa m fè pou ou? M pre w a tout mango lan. Kòman sa w fè pou mwen lan? Sa m fè pou ou? Pa kache dous sa baz. Mwen m ap tann vin la desizyon pou m pran pou m pran. E depi lè mwen vin la m p ap ba w manti, e si se plas ou p ap la, si se plas ou p ap la tou, tou pa la baz. Oke? Bon ti bo tande. Veye zo, m bat pou sak nan menm nan m pa pase l sou ou. Sa w di a? M pa di w anyen non chèf. Ou gen rezon. Mwen konprann w a. E sa w di a pou m te tande sa w te di a la? Poutèt sa m te tande m tande yon mo ki soti nan bouch mwen, mwen pa vle repete l. E veye zo avè m. Mèsi. Bon, chak lè m kanpe la frè, bann timoun 2000, y ap mande m enfo, kote kay sesi, kay sela pou yo al chaje mwen, men kaname, bagay sa yo p ap ka fèt nan figi m konsa. Nèboule m, malfèktè a kanmenm, mwen popilè, gadon tenten. Yo, ki la baz? Koze wi menn. Toutan m pase la m wè w kanpe la menn, so, bon mwen sa la yo. Devan lakay mwen m ye wi menn. Sa. Ou fèk vin ret nan zòn nan? Hein? Ou fèk vin ret la? Non, m te la man, m soti. M te may mwen. Sa k pase? Yo, pa ban manti baba. Yo. M pa rayi sans ou menm non baz. Se fòkè! Yo, ou tou di li baz. Se mwen k fòkè a baz. Depi ou tande non an tou di tande dan on fòkè. Fòkè? Yeah baz. Oh, tann dat sa, e pa l pa apèl la. Oh, mèsi. Yo zanmi, de kisa w vin pale avè m menm? Paske jiskaprezan m poko konprann anyen nan sa w ap di la non menn. Yo, m p ap ba w manti baz. A tout ou tande m ap di w m renmen sans ou a baz, se paske m tande w ap di ou jwe yon wòl sid la, wa vle di w kote w kanpe a la baz, ou jwe yon pakèt wòl. Wòl ou jwe yo baz, m p ap ba w manti, yo pa rive sou mwen menm baz. Tande baz, yo pa rive sou mwen, ok frè m. Ouff kèt mesye ay chay sa bay pwoblèm wi. Fè sa. Alo? Alo? Oh papa love kòman w ye? Patricia sa kap fèt? Dat telefòn ap sone la. Wi non wi m te bezwen on ti chaj m te bezwen wi. On ti chaj ou te bezwen kòman sa m pa konprann. Non li mèt pa anpil ou konnen depi m konekte m full. Non li mèt pa. Ou konnen m baz? Pa kesyon si m konnen w. Non banm poz gade ou rekonèt mwen? Konnen m pa rekonèt ou baz. Sa ap ri menn. M pa rekonèt ou. Ok bon m di w bagay. Di m non m ap tande w. Wè ou menm? Kote w kanpe la se wòl w ap jwe w la se pran timoun mennen bay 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 m pa konnen si se si se la. E pa son bagay serye tande. Yo baz m ap ba w manti papa. Wè. Sak pase? M te a di w sa baz. Wè. M panse w konn sè m nan trè byen wi baz. Sè w la? Wi ou konn sè m nan. Li rele Farah. Ha men. Ou pran kou. E. Lè m di w pran kou a, ou pa bezwen fache non, e sa m ap di w lan. M jis di sa konsa menm. M konn lè l ap pase la menm. Epi tou baz, ban m di w bon, jan w panse m ye an m pa konsa. M pa foure bouch mwen nan afè moun. Lè w wè m toujou poze devan lakay mwen la, m ap ekri nan telefòn mwen menm. Men gen yon bagay ou di la, ou di m pran kou. Men ou konnen, m ap bay blag. Bay ladan. Enben oke, m ap rive kounya. Dakò, m sou ou kounya. Dakò. Yo, ou konn sak pase baz? M pa konnen non. Wòl sa wap jwe a bòdè nan game nan yo pa bon tande baz. M deja di w sa. Ki wòl? Wòl wap jwe yo pa bon. Se sa m vle di w baz. Ale di wè mwen menm m toujou di w sa, ou te di e fòkè m ye, anben non si w potko konnen se dan on fòkè. Dan an an. Enben, wap bat mwen? Volan anwo m non. Men mwen wi baz, men mwen, men mwen. Pandan w pi gwo pase m nan, men mwen, volan anwo m non. Oh oh! Wè m sanble moun ki ka bat moun? Ale. M panse anwo m ou tap vole mwen menm. Anwo? Ebyen ok baz, la sou mwen ap rive. Wè kòm m wè wòl wap jwe a se yon vye wòl li ye, ou gen pou rive sou yon dènye moun tande baz. Kòman ti sòda rele ankò? Bon, ou te di l deja. Se jan w ap griyen do nou. Epi, w a met sè w la nan vitrin. Ah, yo, talè m ap rele w menn. Ah, bon m di w talè. Telefòn sa fè m la mesye. Wi, wi, talè m ap rele w. Ok. Oh, gad bèl manman sa mesye. Aprè sa l ap di m jodi a. Ah! Epa ou menm mwen la toujou bonswa. Ah e mwen. Espre m fè ou wè m vire tèt mwen, m panse ou pa t ap rele m. Oh non m pa engra. Ah ok. M pa ta ka pa rele w. Gen bon moun sou tè a toujou wi. Kòman w ye? Ah ou konnen mwen anfòm. Depi jou a mwen m pa wè w non. Ah ou konnen. M konn pase la m pa wè w. Konnen. Pase m toujou al pran chaj. M toujou al pran chaj. Men madanm ou genlè gen enèji pou chaj anpil wi ou menm rete. Ah depi premye fwa w te wè m nan w pa t wè m te gen enèji? M te wè sa depi sou. Ebyen bon. Si m di w bagay ou ka pa kwè yo. Di m nan. Depi lè ou wè w fin pase la, e kòmsi m tankou m ta di m pa wè bout anlè w non, e tankou m ap dòmi se bout anba m wè k ap bay. Rezon, sa k pase menm? Anyen, kòman w ye menm? Anyen non. Kòman w ye menm? Ou wè m gen kote m ka pran chaj. Oh, se pou chaj. Mezanmi, gen bagay. Mezanmi, anmi, sa nèg sa. Atansyon piga nèg sa yo ap vin la. Yo pap vini. Ey, ou pa mete m nan cho non. Non m pa konsa. M fè afè m nòmal. Bon, avan m vini la, m rele l pou m mande si l gen chaj. Li di m wi, l ap tann mwen. Men l di m sa l gen an pa anpil. M di m ap pran yon bagay kanmenm paske yo konnen m pa saf. M pa timoun demi. E sa m konnen, timoun sa yo, yo twò saf mwen. E timoun sa yo pa janm foul. E tande non, si toutfwa ke misye ta. Ou konnen nèg sa yo, y ap poze w kesyon, bagay. Di w gade, di w pa t jwenn moun ki moutre w okenn kote, e w konn kote y ap. Bon, misye genlè menm twò kontan ban m chaj la. Li pa menm poze kesyon. Li genlè twò kontan. Li pa poze kesyon. Ki lè w ap ban m yon ti priz? Ah! Sa mande reflechi. Ah, ou pa ka blo m konsa. M pa blo non, men sa mande reflechi. M gen dwa pa ba w chaj, m ka ba w yon lòt bagay. Tankou kisa? Bon, m pa konnen. M pa gen pwoblèm kòb. M pa gen pwoblèm manje. Sa mande reflechi. E jan m wè misye ap bay chaj la, li pa vle m pran chaj lòt kote. A vle di w tou la. Madanm, veye kò w lòt bò a tande. M pa pè. Ou pa pè? Non. Men w ap mèdi. Enben ok, m kontan wè w wi. Ou menm tou. Yon lòt fwa. Dakò. Dakò. Bonswa. Bonswa, mesye. M gen randevou ansanm avèk mesye a, wi, silvouplè. Mesye ki bay chaj lan. Kisa madam? Kisa? Ou pa tande sa m di w la, mwen gen randevou avèk mesye k bay chaj lan. Ou gen randevou? Avèk mesye k bay chaj lan. Eh! Ok. Wi madam, e timoun 2000 ou ye? Ou pa bezwen konnen m gentan. Chaj. Timoun 2000 ou ye? Wi chaj, ou pa bezwen konnen m gen randevou ak mesye a, m rele l nan telefòn avan. Ah ok. Vini non, vini non. E kèt, ou gwosi antanke timoun 2000. Ou pa bezwen konnen. Waw. Waw! Bonswa. Kòman ou bonswa, ou pa tout souriyan konsa? Ou konn sa k fè mwen souri an? E pa yè sot la, sot pran chaj? On pwoblèm. Ou ka nan ti chaj? M pa kòmsi twò di chaj non men. Sa w vle m fè pou ou? Sa w vle m fè pou ou la kòman? Mwen depi w ban m chaj. Ou fè. Mwen menm m pa ka pa Enben sou wè sa M pa vle m di chaj. Sou wè sa envètè a tonbe wi. Non li pa ka tonbe pou mwen. Envètè a tonbe. Li pa ka tonbe pou mwen. W ap degaje w pou w al jere. Non. Manman, se pa pou sou fè mwen wi. Yo di w lakou sa e timoun 2000 ki bagay. Men sou sa w ap fè enteresan. M pa renmen lè n ap pede, lè kòmsi lè nou gen kote n ap itilize yon chajè konsa non. Enteresan, n ap leve fè makak. M la m tou pa santi m anfòm la. Depi w wè m w ap anfòm. Depi w wè m w ap anfòm. Ann ale. Ale tande. Ap veye a. 200 an, vizaj nou pa chanje. Sa fè mal.